Anpil nan nou, anpil, anpil nan nou, ou konn sa k fè relasyon de koup nou fini mal, oubyen nou nan yon koup n ap mal viv, se paske nou rantre, depi lè n ap rantre nan koup lan, depi lè n ap fè koup lan. E anpil fwa, lè nou te renmen, bagay yo pa t konsa. Lè nou te renmen, tout bagay te ok and everything, e otomatikman, swa nou rantre nan kay avèk moun nan, oubyen nou marye avèk moun nan, epi apre yon nonb de tan, nou vin kòmanse ap mal viv. Nou vin kòmanse ap, kòmsi koup lan vin yon lòt jan, li vin boring and everything. Nou pa ka viv ak lòt, nou divòse, nou separe and everything. Ou konn sa k fè sa? Se paske nou rantre nan relasyon avèk do and don't. Lè m di do and don't, se kòmsi gen de relasyon divize an de pati. Fè sa, pa fè sa. Fè sa, pa fè sa. E wè sa, e pa sèl ou menm ki fè l, mwen menm mwen te fè l tou. But, mwen, mwen se yon moun, menm jan m study moun, se konsa tou m study situation. M se yon moun ki etidye moun anpil. Gade wè m ap viv la, m pa janm di w anyen, m pa janm pale avè w, m pa janm di w anyen. But I'm studying you, I'm learning you. M ap etidye w tankou se yon, m pa konnen, tankou se yon syans. Epi, yon jou wè m gen dwa leve, m di w, ok, men, men, men. Because m pran tan m pou m study. E menm jan tou m etidye sitiyasyon tou. M vin remake sa, paske lè w vin ap viv kòmsi eksperyans ou, ou vin wè, non men sa, se pa sa. E sa m toujou di nou, pa kite moun mete nou nan sitiyasyon nou pa vle. Etidye pwòp sitiyasyon nou, kisa w vle, kisa k bon pou ou. Lè m vin ap gade, m di, men se pa sa vre. Fè sa, pa fè sa, pa egzanp. Lè w leve fè sesi, fè sa pou mari w, piga w fè sa, depi w fè sa, nèg la ap kite w. Pa sesi, tètètètè. Men an reyalite, se pa sa k fè relasyon, se pa sa k fè koup vre. Sa k fè koup avèk relasyon, se bond. Se lyen nou kreye an. Se koneksyon nou fè nan koup la. Pa egzanp, gon seri de bagay y ap di nou, piga nou fè. Oh, lè w marye avèk mari w oubyen a madanm ou, piga w fè sa. Oubyen lè w avèk madanm ou a fi a, oh, si w fè sa, oh, l ap di sesi, l ap di sela. Ou gen dwa nan yon travay, m te tande yon moun t ap di sa, m ap repete l. Ou gen dwa nan yon travay, w ap fè tout sa w konnen yo ki sipoze fèt nan yon travay, kòmsi w ap byen pase. Bòs travay la, wè tout sa w ap fè yo pa made yon mèd pou li. Paske sa l bezwen nan men w lan, se pa li w ba li. Nan tèt ou, ou panse w se pi bon anplwaye travay la. Poutan, pou bòs travay la, ou pa made. E w ap mande tèt ou, poukisa ou pa janm gen ogmantasyon, poukisa yo pa janm pwomote w and everything. Yes, w ap travay byen, men w pa travay nan optik, nan objektif bòs travay la, ou pa travay nan objektif travay la. Polisi konpayi a, kisa konpayi a bezwen? Èske sa w ap fè a, li fè konpayi a grandi? Èske l antre nan sa konpayi a bezwen pou l grandi? Èske l antre nan optik konpayi a? Poutan w ap byen travay. E menm jan avèk koup. Depi lè n ap antre nan koup, manman nou, papa nou, men sa yo di nou. Men sa legliz di nou. But moun ki bò kote w la, kisa l vle? Moun k ap viv avè w la, kisa l renmen? Gon seri de bagay, se ou a nonm ou, ou a nèg ou k konnen l, tande. Yo di w, oh, lè w rive anndan chanm nan, ok, yo di w pa sesi, pa sela. Moun sa gen dwa sa w di w pa sesi, pa sela, se li l renmen. Se koneksyon w kreye ak moun nan, bond nou kreye avèk moun nan. Gon nèg ki gen dwa di w, mwen m pa renmen lè fi leve de pye yo mete sou dach machin mwen. Epi gon mari pa w la, li menm nèg pa w la, li renmen sa. Li renmen lè pye w zong ou fin fèt, epi l ap kondwi w, ou menm ou leve pye w mete sou dach machin nan, l ap gade zòtèy madanm ni, l ap karese pye madanm ni. On pil bagay ap di w, oh, lè w nan kabann nan, epi nèg pa m nan li menm, lè l nan kabann nan, se sa l renmen lè m fè. E nan sa l pran plezi. Oh, lè w sòti a nèg ou, nèg pa m nan li menm, li gen dwa renmen lè m sòti epi m fucked up. E la l retwouve madanm pa l la, cheri. Yes. Se sa w kreye lyen pa w la. Ou menm w ap pale m de kisa m pa, men nèg pa m nan, nan relasyon pa m nan, men kijan sa ye, men kijan sa mache. Men kisa pou m fè, men kijan m ye nèg mwen renmen m. Men kijan l renmen sa l renmen nan men m. Ok? Ou konn wè yon seri de, ou wè depi w rive sou moun ki pa gen bond youn ak lòt, ou gentan wè sa. Mwen, m se moun ki fè fèt anpil, paske m se moun ki renmen plezi. Tout jounen m ap fè fèt, e konsa m ye. E sa fè menm jou m rive nan yon moman nan lavi m, m pa ka fè fèt, bon. Sa menm Bondye konnen l. Se m toujou di Bondye, ou oblije ban m lajan, paske m renmen frete, m renmen vwayaje, m renmen sa. Tout jounen m ap fè fèt. M study people anpil. Gen de koup ou wè k rive, w ap gade yo. Mari a chita o nò, fi a chita o sid. Ou gen lè mari a nan baz gason pa l, fi a menm chita, ou pale, ou anfòm, is everything okay? Yes. Yo pou jiskaske y ale, aprè sa w tande yo di, men ale wi, youn pa pale a lòt. Gon koup ki vini depi lè fi a rive a, pitit mwen, li anba vant nèg li. L ap pase men nan tèt nèg li. Nèg la ap pase men nan do l. Moun y ap bo sou moun la, yo pa kè. Y ap bwè ansanm, y ap bagay. Moun sa yo gon bond. Ou gen dwa wè fi a rive. E le pli souvan lè moun yo pa gen lyen, moun, relasyon ki fèt avèk do and don't yo, ou gentan wè yo. Ou gen dwa ap di fi a, oh, ann al fè tèl bagay non, ou wè l al kot mari. Ah, e, cheri, m tèlman. Oubyen moun nan gen dwa ap fè yon seri de bagay tou, ou wè l ap veye si nèg la p ap gade. Ou konn lè tou moun yo pa gen bond antre yo, pa gen lyen fò antre yo. Se lè w sòti avèk fi a oubyen avèk gason an lè madanm ni pa la oubyen lè mari l pa la. Moun ki la lè mari l la, se pa li k la lè mari l pa la. Sa vle di gon jan zèl li deplwaye lè mari l la, gon jan zèl li deplwaye lè mari l pa la. Li plwaye ke l lè mari l la. I sturdy, mwen m swiv moun. Moun sa lè w sòti avè l san mari l, li se yon lòt moun. Gon koup k ap rive, w ap wè fi a, l ap danse, mari l ap gade l, l ap bagay, mari ap tape ti dèyè l, yo gon jan yo kenbe men, yo gon jan kòmsi moun yo vibe, ou wè nèg la ap vide bwason pou fi an, y ap bwè, y ap bagay, ou wè moun sa yo, yo alèz. Depi de moun alèz rive devan w, ou gentan wè l. Ou gentan wè l. Dèfwa, depi nan renmen nou konn konsa, men lè nou kòmanse antre nan kay, nou kòmanse marye, nou rantre avèk, oh, kounye a m marye, kounye a m gen nèg nan kay, m p ap fè sa pou nèg la pase. Pandan se tan, nèg la e vibe ou te konn ba li lè l te renmen an, e li l ap chèche nan men w, cheri. Se li menm l ap chèche, se li l bezwen. E sa k fè, se pa moun ki vin di w kijan pou w viv koup ou. Se ou menm ki konnen ki nèg ki gen nan men w, ki fanm ou gen nan men w. Fanm pa w la li menm cheri, lè l sòti e gaye l gaye sa. Li gade, li kraze zòn nan. Sa se fanm pa w la. Ok? Misye li menm li gen la gon fanm, ok? Sa e li menm e konsa l vle koup pa l la. Pa di m kijan pou m viv koup mwen cheri. Se lyen m kreye a nèg mwen cheri. Se li k enpòtan an. Se pa sa pou fè ak sa pou pa fè a. E otomatikman w kreye lyen sa. Gon seri de bagay k ap vini tou natirèlman. Ou p ap vle kraze lyen an, ou p ap vle brize lyen an. W ap di, oh non, bagay sa, feeling mwen twò bon a moun sa, gen bagay m p ap fè. Feeling mwen twò bon a moun sa, gen kote m p ap cross the line. Ou pa wè sa Grégory Toussaint te di nan 40 lan? Li pa pral mache chèche sa kretyen nan legliz li ap mache fè sou entènèt, kijan yo t abiye and everything. L ap aprann yo renmen Bondye, paske otomatikman ou gen lanmou Bondye, gen bagay ou p ap fè, gen konpòtman ou p ap afiche. Enben se menm jan. Depi w gon lyen sere avèk nèg ou, avèk fanm ou, gen bagay ou pa bezwen di l pa fè non. Gen bagay ou pa menm bezwen la non. Tankou yon seri de gason k p ap kite madanm yo soti la devan pòt la. Gen pwoblèm sa ou p ap genyen non. Paske w konnen w gon lyen tèlman fò avèk moun sa, li te mèt al azouboudou. Ou pa kè non. Fanm ou ap tounen vin jwenn ou jan l te ale a. Nèg ou ap tounen vin jwenn ou jan l te ale a. Ok? Gon pakèt, gen yon seri de moun k ap sezi. Y ap di, oh, m tande koup sa yo nan fè sesi, koup sa yo nan fè sela. Sa se konsa yo vle viv koup yo, man. E ou gen dwa yo happy with it. Moun pa detèmine kijan koup viv. Se mwen a nèg mwen anndan koup mwen ki konn ki plezi nou pran, ki konn kijan nou youn renmen lòt ye. Gen moun k ap di, oh, gad, mari l pa la. Yes, mari m la. Li renmen m konsa. E lè m nan gen vibe sa l renmen m. E sa l renmen menm. E konsa l vle m menm. Yes, he likes it. He likes it. Yeah. Yeah. Yon sèl mwen ap di, mwen menm, m pa pral fè tèl bagay pou nèg pa m pa. Mwen menm nèg pa m nan, e sa l renmen lè m fè mwen menm. E lè m, e crazy a l renmen. Ou pa ta imajine gason k renmen fanm crazy. E vre? Gen nèg ki p ap ret avè w jis paske you too perfect. You too perfect. You trying to do everything perfect. Gen nèg li menm cheri l abitye a fanm crazy, fanm crazy li renmen, ba l crazy a. Yeah. Men e sa k fè tou gen de lè yo rive nan lari a, on crazy fucked up may yo pou nou. Ok? Se pa ce que tu dois faire avec ce que tu ne dois pas faire. The do and the don't is the bond that you create with your.